Se mwen ak ton Nwèl ki pou fè Nwèl ou bèl. Jan nou ka wè l, ane sa, Nwèl blayi nan Konbit. Jodi a, òganizasyon nou ap soutni pwojè Devan Julie, yon etap desizif ki pote tansyon. Nou la pou nou detann atmosfè a. Ann al dekouvri avè m kijan tradisyonèl la ye pou kèk depatman. Nou gen avèk nou yon reprezantan òganizasyon AFPDS ki pral di nou kòman tradisyonèl la ye nan depatman pa l. Bon, nan depatman pa m nan, tradisyon Nwèl la, se toujou chak ane, dekorasyon katye epi fanal tout kote w pase. Mesye Michel, antanke reprezantan òganizasyon ENA, èske w kapab di nou kòman tradisyon Nwèl la ye nan depatman pa w? Nan depatman pa m nan, depi w wè Nwèl, wè pataj, echanj kado, fèt, kè kontan. Se konsa moun yo fè l. Fwa sa, nou avèk yon reprezantan òganizasyon APK nan depatman Grandans ki pral di nou kòman tradisyonèl la ye nan depatman pa l. Nan depatman Grandans, pandan fèt Nowèl, se bèl aktivite, gran espektak pandan revye. E nou menm nan depatman Nip lan, kijan tradisyon Nwèl la konn ye pou nou? Nan depatman pa m nan, depi peryòd sa a rive, se toujou echanj kado ak tout timoun epi dekorasyon sou tout katye. E ou menm, kijan tradisyon Nwèl la konn ye nan depatman pa w la? Reponn nou nan yon kòmantè.